28 82 se premye grenn boul mwen prale nan konba avèk li pou maten an zanmi m. Se youn nan boul ke mwen pap kite. Se youn nan boul tou mwen kap fè m fè makak la, m pap kite 28 82 menm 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 menm. Ou wè li? N ap pran 28 pou mwen e ban m gade m wè 28 ak ki tèt loto nou kapab ale avèk 28. 28, 28, 28, 28. N ap pran l 7 28, 7 82 zanmi m. Sa se premye grenn pwobabilite ki byen Kapiloto pote pou ou pou maten an la ki se 5 ebyen janvye 2026 an la. Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye? Se zanmi pa w, se PDG pa w la, se Kapiloto w la, se PDG w toujou ap veye chak maten. Ebyen pou konnen kòman jounen w pral pase. Ebyen maten an la zanmi m, ebyen se yon plezi pou nou kapab ba prezan avèk ou la, pou nou kapab pote pou ou pwobabilite maten an. E an nou di yè an rezime se sèlman nan 55 ke n te bon, e pa la swit nou ta pral fè 20 nan jòdya yè swa. Ebyen e pat gen grand choz ankò. Bon bagay. Ok. Ebyen nan sware e nan Florida avèk New York yo ta pral ba nou e 71 retounèl, 18 e bon, pa pwoblèm pou 18 la, 89 retounèl, 67, 31 son retounèl. Bon, nèg yo vire nou lanvè landwat avèk retounèl. Men ki pa pwoblèm paske nou konnen e nèg sa yo menm lè yo kanpe sou bay retounèl yo a monchè m pap ba w manti si y ap vide retounèl atè. Retounèl ap fè ni agoch, ni adwat, ni devan, ni dèyè, ni nan mitan se retounèl y ap fè. Men nou pa gen pwoblèm avèk sa. Sof ke nèg pa ka kenbe kad retounèl la nèt. Ebyen e sa k fè maten an la nou pare tèt nou la zanmi m fòk nou konnen sa nèg yo ap ba nou pase m poko fè yon 3 chif pou mwa janvye a. M bay yon maryaj avèk tout yon loto 4 chif se nan vip a ke m te bay li. Nou pat gen chans jwenn li nou menm. Pandan m parèt avè nou la fòk nou fè koze, fòk nou fè bagay. Mete like nan videyo sa zanmi m pou konnen tout rès boul ke nou pral jwe yo, pou konn kòman pou fè maryaj ou, kòman pou mete boul zanmi m. Ann al gade pou nou. Kounye a la zanmi m, e yè swa nou te kouri dèyè 19 91. Nèg yo pa ba nou l, yo ba nou ni 90, yo ba nou ankò 89. Men kounye a la gon lojik ki pral fè. Si nèg yo ba nou 90, yo ba nou 89, gon kalkil pou nou ta fè. E menm 71 yè maten an ki te fè nou te kouri moute dèyè 19 lan, li te la tou. Sa vle di kisa? Enben, 19 91 ta sipoze plase an dezyèm pozisyon, ebyen maten an la nan boul ki cho, boul pou n al frape maten an la la fanmi. Zanmi m si videyo sa merite yon grenn like, m pa kwè w ap kite m pale pou grenn like la zanmi m, like videyo sa zanmi m. Mezanmi, m ap priye nou an gras. Live rezilta yo, mwen toujou disponib, mwen toujou la. Moun ou pa janm, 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 janm vin anba live mwen vin chache rezilta. E se si nou pa ka, pa ban m manti, ban m di nou yon bagay. Lè m poste yon videyo, 4000 moun, 5000 moun wè l. Ò, poukisa m pa ka gen 500 moun pou pi piti? Bon, wè, li mèt te jwenn, li mèt te jwenn 200 moun ki stab avè m nan rezilta a, yo, m kòrèk. Men m ap ba w rezilta, ou ka imajine w, nou atenn 80 000 abòne. Èske nou wè m janm pale de bagay abòne? Nou konn poukisa m pa abòne, m pa pale de bagay abòne? Ayisyen konn tanperaman lakay li. Wi, se vre. Pa egzanp, se sa m ka ba ou, se li ou vin pran. Men ou menm tou, fè tou, lè w parèt, ou vin sou sa ou vin pran an. Paske m pa kwè lè w antre nan yon restoran oubyen swadizan lakay ou, lè w fin manje sou yon tab, ou pran bòl la, ou asyèt la, swadizan ou foup, ou pouse l. Non, m panse ou leve a prensip, ou dwe konnen ke lè w fin manje sou yon tab kòman pou w leve. Yo, m pa pou ki rezon, men nou jis kòmsi ap fè jan de bagay sa yo. Nou konnen m live rezilta yo. Vin sipòte m nan rezilta yo tou mezanmi. Mwen bay rezilta yo. Ni sou Facebook, ni sou YouTube. Ni Georgia, ni Florida, ni New York, ni New Jersey. M bay tout rezilta sa yo. M pa janm wè nou. Petèt se, yo ka pa gen yon Sentil ki toujou anba live mwen yo wi, Sentil, men misye toujou anba live yo. Respè pou ou zanmi m, e kenbe konsa zantray, ann avanse avèk chanèl la, ann al gade pi devan twazyèm grenn boul nou pral pran la pou maten zanmi m, mete yon grenn like nan videyo sa, si w poko fè sa, ann al gade pou nou. Twazyèm grenn boul nou ta sipoze gen la pou maten an. Bon, maten an la, gon seri de boul la tou mwen depi yè m ap, alò, ban m di pou wikenn nan pito, depi wikenn nan kòmanse a la, m ap mache dèyè yo, yo pa janm ko ka sòti. Jiskaprezan, mwen poko lage yo atè. Pa bliye si w bezwen rantre nan gwoup WhatsApp VIP Kapiloto, w ap jis ekri m nan nimewo sa w wè ki la. Atansyon, si w pa gen kòb zanmi m, pa vin fè bouch nou long, vin fè n pale pou granmesi. Paske n pa fè VIP gratis. Nou pa p kyè non pou n ekri m pou di m DG, ban m yon grenn boul pou m jwe epi lè m fin genyen, m a peye. Zanmi m pa mande w pou rantre nan VIP a. Si w ekri m pou VIP a, make sure. Wè, m toujou di nou sa. Nou manke entèlijan. Ou gen dwa pa gen tout kòb la kont nan men w. DG, konbyen VIP a ye? VIP a ye 15 goud li ye. Woy, DG m pa gen 15 goud non, konbyen ou genyen? Men tan m genyen wi, m gen 10 goud m ap ka pran mwen, woy, m ap ka pran. M gen 12 goud m ap ka pran, m gen 13 goud m ap ka pran. Ou wè lè w al nan liy sa la, w ap frape zanmi m. Otomatikman ou genyen tou voye rès ti kòb pa m nan ban m. Men si w vin wè sèlman ekri m ou di m DG, bon yon grenn boul pral fè nan rèp, m ap tou di w zanmi m, dat ap pran boul sou YouTube la la. Èske se jou ta pral resi konn jwe? Bon se sa non bagay sa pa fèl paske maten an la n ap genyen 78 87 an twazyèm pozisyon la fanmi. Mete yon grenn like nan videyo sa pou mwen, pa kite m pale anpil, ann frape, ann frape. M ap reba nou nouvèl la ankò. Moun, zanmi ki te fè kòmantè ki te di nou, lè li rele, swadizan lè li ekri, li pa jwenn moun fè l repons nan nimewo ke m te bay sou Etazini an, pou kapab pran ti boul ou a. Zanmi ban m di w yon bagay, lè madam nan di m pou m di nou pou li, li pa twò pale anglè, a bon, ou konnen. Moun nan ka toujou met ti may anglè l pou l degaje l, gade lè nou ekri l nou pouse yon volim anglè ki depase. E pa ri m ta ri non mesye. Lè m ap pale avèk madam nan maten an, m di madam nan, e yè maten alò, m di madam, sa k pase? E pa moun yo di m yo rele w, yo ekri w, ou pa, ou prèske pa fè repons. Li di m ti anglè l genyen an pa tèlman fò, e li pa tèlman gwo anglè depase, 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 e ke lè moun yo ekri l, ke moun yo swa pi klè avè l, e rive dirèk, se boul n ap jwe, zèl, voye boul, epi genyen, voye mande kòb, se konsa. Mezanmi, e eseye desann volim anglè a pou mwen sou madam nan pou mwen. E zanmi, ou mèt rele, si w rele ou pa jwenn li, ou mèt kite mesaj pou li, otomatikman li rejwenn mesaj ou a, l ap fè w repons nòmal. Paske se yon moun ki stab nan sa l ap fè a, zanmi m, ki trè, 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 trè dispoze. M poko jwenn okenn kritik. N ap swiv la, m pa konn si m sou 2 ou 3 mwa lè m ap pale de li la, èske pako janm gon moun ki di m, DG, li ban m yon dezòd, pako gen sa. Ebyen zanmi m, pandan ke l pako ba nou dezòd la tou zanmi m, ann fè afè pa nou an pi dwèt. Mezanmi, fon ti sispann avèk volim anglè sa yo non, vide sou madam nan. Katriyèm grenn boul maten an la, n ap prè pou n al fè wout nou la zanmi m, plis senkyèm grenn boul la, prè pou n al fè wout nou zanmi m. Rele l nan 305 337 12 46. 305 337 12 46. Zanmi m, mete nimewo a byen pran swen w, mete plis 1 devan l. Bon, m pa konnen paske m toujou wè l gon plis 1 devan l. Mete l sitou fò ou ta wè l pa moute paske gon zanmi ki te di m yè li pa t moute sou telefòn li an. Sa fè m di w mete l maten an zanmi m pou w kapab verifye pou w wè èske erè a se pa bò kote w li ye paske n ap genyen 75 ki se katriyèm grenn boul nou la. Mezanmi waa! Mesye dam, si m di nou yon bagay, nou wè maten an la, maten an la, tèlman yon seri de boul la. Bon, pou m byen di nou, m pral di nou yon bagay. Rete nan videyo a, m pral di nou yon bagay. Ban m fin bay boul yo avan. M pral di nou ki 3 grenn boul. Ki 3 grenn boul maten an la, se 3 boul sa yo m t ap bay. Men, lè m vin fè yon refleksyon, m di kèt, m ka fè erè, epi m di kèt, ban m retounen. M retounen, m vin pran l. Men se 3 grenn boul ke m t ap bay. Rete nan videyo a, m pral di w ki 3 grenn boul yo ye. Ebyen, zanmi m, dènye grenn boul nou ta sipoze gen la pou maten an. Pa bliye, yè maten, yo ba ou 89. Yè swa, e pa 89 non, yo te ba ou 84, a wi. Bon, si yo ba ou 84, 84, dirèkteman l ap pote 27 72, l ap pote 05 50 38 16 61. Men, kounya la, gon bagay li pa fè. Yè maten li pa ba nou anyen. M ap swiv li pou sware. On peta pa pete. Enben, pa gen pwoblèm. Men, lè n al gade pou nou wè 89 ki sòti. Men, piske 89 sòti, sonje m di nou, tande byen, sonje byen sa m di nou an, yè, 84 la te sòti. Si toutfwa, 89 vin sòti nan menm pozisyon avè l, ebyen, ki boul ki rete? Nan menm kazye sa la, nou rete sèlman 61 la fanmi. 61, sa se senkyèm grenn boul nou, nou gen la pou maten la fanmi. Si m te di w rete tande videyo a. Paske m ap di w ki 3 grenn boul ki pi pwisan la pou maten an. Ebyen, kounya la zanmi m, ann antre nan faz boul pè yo. M ap bezwen boul pè yo, a wi. Ann tcheke boul pè pou nou wè. Pou boul pè. Monchè, boul pè maten an. E, etan done ke m gentan gen 2 prent 7 maten an. M gentan gen 2 prent 7. Men prent 7 maten an, fòk nou veye yo anpil paske y ap tonbe. Èske n sonje yè swa nan videyo a, m te di nou ap gen prent 7. Nou 67. Nou 71 retounen. Men maten an sipoze gen yon prent 7. Men atansyon. Pandan m ap di w maten an sipoze gon pwent 7 lan, li ka tou chanje de tou l vini 77 dirèk nan pla men w. Tou kenbe sa nan liy boul pè ke w prale a zanmi m. Kenbe l pou mwen nan liy boul pè ke w ap veye pou maten an la zanmi m. 77 la fanmi. Nimewo VIP Kapiloto a se plis 1 809 454 03 38. Oubyen gade la, siman la w ap jwenn nimewo m nan. Ekri m sou li sou WhatsApp epi n ap ka pale. Bon, dezyèm grenn boul pè nou pral pran la, ann di dezyèm ou dènye grenn boul pè ke n ta sipoze gen la pou maten an, selon sa ke pwobabilite nou rapòte nou. Ann tcheke pou nou wè. Egzakteman, nou genyen 71. 71 genyen 89 kote l, 69, 32, 61, 57, 64, 2 0, 80. N ap pale de 71, ebyen, e 89 la. Toujou nan menm pozisyon an, 57, 71, 69, 32, 61, 2 0, 64, 80. Ebyen, zanmi m la, nou prale dirèkteman avèk 2 0. La, nou gen 5 pwobabilite nou ki trè nòmal pou maten an. Sa se 28, 19, 78. Nou wè la, bon, m pa ka pral prete kòb, men boul sa yo maten an la, yo ta sipoze reveye nanm nou. Klè. Pou n tèmine, ann al tcheke tèt loto a pou ou. Pou tèt loto a maten an, se toujou prent 7. E la pwoblèm nan ye. Tèt loto maten an, se toujou prent 7 zanmi m. Babay tout moun, se te yon plezi. N ap kwaze talè konsa nan rezilta Jòjia. La fanmi vin sipòte m nan rezilta.